bèf peyizan an devin monè kourant jounen jodi a. Sa dekouraje lapeyizànri nèt, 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 nèt. E non sèlman yo antre nan yon lojik pran bèf, kounye a yo kòche kabrit, yo pran kabrit, e menm bourik ak cheval ke yo pran. E moun ki ap konsome vyann nan kapital la dwe pran anpil prekosyon. Dwe pran anpil prekosyon paske yo fè l avèk tout kyetid, yo pa pè, yo pa panike, yo pran tout tan yo. Mwa dènye, m se te yon grand viktim nan afè bèf lan, paske lè peyizan k ap fè jesyon an rele m, di m vin konstate, yo parèt, ou wè gen bèf ki te tou plen, yo kite ti bèf la k ap bat atè a, epi yo kòche manman an, yo kite matyè yo pou elvè lan oubyen pou pwopriyetè lan, epi yo ale. Silvouplè, lè y ap vini, lè y ap vini, pa gen yon peyizan e pa gen pèsòn moun ki ka kanpe devan fòs yo. Yo kòmanse tire avèk dè zam de gwo kalib, epi tout moun mete kò on kote. Yo mèt fè nenpòt 2 zè, 3 zè dòlòj, y ap koutouye bèf, y ap tiye kabrit, sa yo jwenn sou pasaj yo. M fin pran kou nan kesyon bèf la, m plenn nan kè. Mwen menm ki te panse ke m te vini avèk yon inisyativ pou fè jèn yo konnen ke pa gen lòt mwayen pou nou repran eskanp figi nou kòm pèp, se envesti dan lagrikilti. E se youn nan rezon ki fè lè kandida Jovenel Moïse te pase sou gran boulva, li t ap pwone levanjil bannann nan, e m te di ke la peyizànri ayisyèn, paske otomatikman l rive prezidan, panse ke l pral bay dè filyè, dè pasaj, dè posibilite avèk moun k ap fè elvaj, moun k ap pwodui, moun ki nan agrikilti, pou yo kapab elaji davantaj. Men malerezman, sa k ap pase jodi a, li etone tout moun. Pou yon ekip nèg ak zam debake, tire avèk gwo kamyon, gwo kanntè, epi yo pran bèf peyizan an. E bèf peyizan se kanè peyizan. Bèf peyizan se antèman peyizan. Bèf peyizan se edikasyon pitit peyizan. Bèf ak kabrit peyizan se inivèsite pitit li nan Pòtoprens. La se yon premye dekourajman. Dènyèman, m al vizite yon jaden, sa m pral di nou pral fè nou ri, PRA, Guerrier. Nou menm dèfwa lè n ap fete, nou al achte vyann, n al achte bannann. Men, nèg ki tou pwisan yo, lè y ap fete, depi e jaden k gen nan komin nan, se jaden yo. M pase, m kontwole bannann nan, epi m di, bon, nan jou k ap vini yo, n ap koupe sa k te merite koupe yo, epi nou pral sou mache a. Oubyen n ap rele, dabitid ou konn annik rele machann nan, men ti machann yo annik soti nan mache Gresye an, epi yo vin achte bannann. Epi yo rele m, yo di m, gon ravaj ki fèt nan nwit la. M di, fin pèdi bèf, ou dekouraje. Yo koupe depi se bannann ki te gen nan jaden an. Ka pa m nan pa diferan de ka yon bann lòt peyizan. Donk, jodi an, lè peyizan an konnen ke l fè bannann nan, se pa li k ap rekòlte l, m ap kesyone tèt mwen, ki atitid peyizan pral genyen nan jou k ap pral vini la yo? E si peyizan an rive nan yon moman, Guerrier, li dekouraje, malgre jan sa ye, l ap fè plantasyon, m ap mande bouch ki nan Pòtoprens ki tou louvri, k ap tann lapeyizànri ayisyèn yo, ki pral ka nou? Ki pral ka restoran yo? Dayè, rapò nou avèk vwazen Repiblik Dominikèn, depi aprè kovid 19 lan, m kwè fwontyè lan toujou fèmen, PRA. Wi, toujou fèmen. Toujou fèmen. Donk, gon seri de pwodui. Mache nasyonal la ap louvri le 2 novanm. Bon, donk, devan kafou sa a, mwen menm mwen wè se yon kafou danjere nou rive jodi a. Non sèlman la peyizànri an vin twomatize, gen de bagay peyizan pa t abitye avè l, bri zam, etsetera, pwodiksyon l ap pèdi kabrit, li pèdi bèf, li pèdi cheval. Se grand kesyon k ap poze. Si nou kite sa kontinye, mezanmi, ki ka Ayiti nan 2, 3, 4, 5, 6 lane k ap vin la a? Paske lè m konnen ke m fè plantasyon, lè m konnen ke se m fè l se pou vagabon, se pou vwayou, bon, ki enterè? Ki enterè ou oblije kontinye? Èske se pa menm dezole? Alò imajine ke ou menm ou ka pwobableman ou gon lòt sous de revni, ou ka di bon, yo koupe bannann yo, e pa t de li m t ap viv, se yon bagay ke w ap fè pou ankouraje, pou fè lòt jèn yo konnen ke ou pa janm twò wo pou kesyon jaden, w ap ou enplike w ladann pou ka, se yon w ap preche pa legzanp, pou yo menm pou yo ka konnen enpòtans latè. Men donk, e peyizan li menm? Tout sa l genyen repoze sou kòt bèf li a, sou jaden l lan. Epi li leve yon bon maten, li jwenn li devaste. Gen yon lòt imaj, m pa konn si w wè imaj sa a, Williamson. M ap imajine lè majistra Kafou a, Jude Edouard Pierre, te pran inisyativ sa a. M te wè se yon inisyativ ki louwab. Kote ke la, li te fè nan mitan de wout yo, wè Pierre Renel ap fè de chema, mete flè, mete. Men sa se pou bote pou komin nan. Se fyète komin nan. Se pou bagay majistra Jude Edouard fè pou li pèsonèlman. M wè moun, m ap pase la, tout envestisman ki te fèt yo, met de men nan tèt yo, mesye. Ou wè, an pa mechanste jan yo kraze bagay yo. Moun yo pa rekonèt yo nan espas la. Dayè, se pa t la yo leve pou laplipa. Donk, se de moun ki vini nan espas la e k ap pwofite de espas la pou ke yo viv. Donk, espas la pa vle di anyen pou yo. E menm pwoblèm sa a poze tou pou lòt grann vil yo. Sètadi moun yo, lè ou gen yon majistra ki konsevwa bote vil la. Pa egzanp, Jude Edouard Pierre se yon moun ki te etidye an Frans, donk li gen de referans, li gen de modèl nan tèt pa l, li gon jan l ta renmen vil la ye. Men moun li yo, 1, pwoblèm politik. Si imaj la rete konsa, se Jude Edouard Pierre k ap bay merit la. Donk sa fò yo kraze l. E anplis moun yo pa rekonèt. Pandan y ap kraze l la, yo kraze tèt yo tou. Yo kraze anviwònman yo, yo kraze bote lakay yo tou. Yo fini ak tèt yo. Èske se lakay yo vre? Non, non. Paske li kapab gen de konotasyon politik. Paske si se sa k ap ban m vizibilite pandan m ap pase sou wout kay la, m di, a non, misye pwòp, bèl bagay. Si yo panse vizibilite a pral retounen vin jwenn mwen e m ka benefisye l nan eleksyon. Donk, men bon, yo pa nan fè bote a, yo kraze. Men èske pwoblèm sa poze pou Dèlma? Pa egzanp, mwen wè Wilson Jeudi fè yon pakèt reyalizasyon, li fè plas, li fè yon pakèt lòt bagay ki ka retni atansyon. Èske nan peryòd twoub yo oubyen gen de moman gen de sabotaj ki ta kapab fè w gade, èske ka Kafou lan pa diferan oubyen se menm reyalite a, paske moun yo. Gen de antrepriz ki viktim sou Dèlma. Bon, petèt yo ka pa, yo dwa pa de enstitisyon, m ta ka di, leta. M ap pale w nan ka reyalizasyon meri yo. Wi, nan sa l ap fè pou. Yon modèl nan tèt pa l, li gon jan l ta renmen vil la ye. Men moun li yo, 1, pwoblèm politik. Si imaj la rete konsa, se Jude Edouard Pierre k ap bay merit la. Donk sa fò yo kraze l. E anplis moun yo pa rekonèt. Pandan y ap kraze l la, yo kraze tèt yo tou. Yo kraze anviwònman yo, yo kraze bote lakay yo tou. Yo fini ak tèt yo. Èske se lakay yo vre? Non, non. Paske li kapab gen de konotasyon politik. Paske si se sa k ap ban m vizibilite pandan m ap pase sou wout kay la, m di, a non, misye pwòp, bèl bagay. Si yo panse vizibilite a pral retounen vin jwenn mwen e m ka benefisye l nan eleksyon. Donk, men bon, yo pa nan fè bote a, yo kraze. Men èske pwoblèm sa poze pou Dèlma? Pa egzanp, mwen wè Wilson Jeudi fè yon pakèt reyalizasyon, li fè plas, li fè yon pakèt lòt bagay ki ka retni atansyon. Èske nan peryòd twoub yo oubyen gen de moman gen de sabotaj ki ta kapab fè w gade, èske ka Kafou lan pa diferan oubyen se menm reyalite a, paske moun yo. Gen de antrepriz ki viktim sou Dèlma. Bon, petèt yo ka pa, yo dwa pa de enstitisyon, m ta ka di, leta. M ap pale w nan ka reyalizasyon meri yo. Wi, nan sa l ap fè kòm bote, kòm bote, kòm. Pa egzanp, plas w ap pale yo, bon, m pa wè yo vrèman atake plas yo, men lòt reyalizasyon Wilson Jeudi se plis wout. Se wout. Donk, wout lan, se vre moun yo mete kawotchou, yo mete bagay, men pa gen de bagay ke yo kapab detwi vrèman. Ou wè sa m di w la? Pa gen bagay vrèman ke yo kapab detwi. Bon, e se apa bibliyotèk, mantalite yo kapab diferan. Non, men, non, m pa kwè m ka konsa, paske moun ki ap kraze yo, m pa si ke se Dèlma, se moun k ap pase. Si se yon mouvman politik, donk se yon manifestasyon, se pa moun Dèlma k ladan l. Ou konprann? Li moun tout kote. Antouka, mezanmi, lè jan de bote sa yo. Moun Kafou. Bon, wi, li ta plis sa, wi. Li ta plis paske zòn sa, ou al ladan l, ou ta vle di moun Dèlma yo renmen, oubyen se moun ki abite Kafou. Bon, donk kounye a, fò n ta chèche konnen ki men ki rantre ladan l, paske lè yon envestisman konsa fin fèt, non sèlman se lajan nou ankò, lajan taks nou ki kontribye, ki fè l pou bay bote avèk zòn nan, avèk anviwònman an, epi nou leve yon bon maten, nou, swa nou gen pwoblèm avèk Jude Edouard, swa n ap revandike, epi nou kraze l. Nou kraze tèt nou tou. Paske Jude Edouard li prale, paske pouvwa lan li efemè, li pa ka rete tout tan l majistra, se yon lòt k ap vini, men lè se fyète, gen flè nan anviwònman w ap pase, ou wè bèl ti bagay sa yo, m wè reflete imaj kominote a. Men m panse fò lòt edikasyon, m panse fò gen sansibilizasyon nan sans sa pou ke moun yo, yo rekonèt yo nan espas y ap viv la. Paske pratik sa a n ap atire atansyon sou li la maten an, li pa egziste jodi a. M sonje apre depa Duvalier ou depa de Duvalier, mouvman pou te voye Duvalier ale yo, Yo kraze tout reyalizasyon yo, e sant yo, menm te gen yon matènite ki te pote non Michel Bennett. Ou wè, yo kraze tout sa yo. Donk petèt moun yo, èske nan peryòd sa a yo te konprann li nan sans sa a, oubyen tou se de men politik ki t ap manipile moun yo, oryante yo, oryante yo vè reyalizasyon yo pou kraze. Donk y ap kraze epi de bagay ke nou pral reprann, nou pral rekonstwi. Nou pral rekonstwi epi n ap toujou rele yo gang, yo gang, dèyè kamyonèt yo, epi toutan pou nou pwize sa n te ye dan le tan, n ap pral rale men 1800, 1900, men kisa Pòtoprens te ye. E sa yo n ap annik pran kòm achiv, achiv pase pandan tout lòt ap pwogrese. Yo raple nou te boule kamyon meri Dèlma. Dèlma, wi. Pandan manifestasyon. Zanmi oditè, èske reyèlman ka kidnaping yo ogmante nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan nan dènye jou sa yo? Jiskaprezan, Lapolis Nasyonal Dayiti pa dispoze okenn eleman repons ak kesyon sa a, daprè pòtpawòl lapolis la. Toutfwa, Michel-Ange Louis-Jeune fè konnen selil kont anlèvman nan nivo Direksyon Santral Polis Jidisyè lan, dcpj, ap genyen pou prezante pa twò lontan yon bilan sou sitiyasyon an bay popilasyon ayisyèn nan. Swit ak sèten temwayaj ki ta fè kwè genyen kidnapè k ap opere ak inifòm Lapolis Nasyonal Dayiti, komisè prensipal lan presize genyen bon jan enstriksyon, enstriksyon fòmèl ki pase nan pi wo nivo nan lapolis la pou polisye yo opere avèk machin lapolis ki klèman idantifye pou pèmèt popilasyon an rive fè diferans lan ant prezime bandi ak fòs lòd.